Biw, biw, nou vin frape pou yon nouvo videyo, medam e mesye fanmi bòlèt, fanmi boul sen yo, ou menm ki renmen jwe nan Florida, nan New York, nan Georgia, byenvini lakay chans pa w. Byenvini sou chanèl lan Boul Peyanm, chanèl ki mache ak lafwa nan boul sen yo, chanèl ki la pou soutni kominote boul sen yo, pou kraze bòlèt, frape djapòt, epi fè kòb. Isit la nou pa jwe pa aza, nou jwe ak konviksyon, nou jwe ak sen yo pou chanje lavi. Ou menm ki poko abòne, abòne ansanm avèk chanèl Boul Peyanm, aktive ti klòch notifikasyon an pou kapab resevwa limyè ak bon enfòmasyon sou boul nou pataje chak jou yo. Pou jou 7 an fevriye, se fèt an Sen Richard. Sen Richard se yon sen pwoteksyon, yon sen lafwa, yon sen benediksyon fanmi. Sen Richard toujou mache ak fidèl li yo pou li chase blokaj, louvri chimen epi pote chans ekstraòdinè. Ebyen, si ou an poko abòne ansanm avèk chanèl lan, nou envite ou an fè sa. Aktive ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize mete l sou tout, pataje videyo a bay 2 zanmi w, konsa benediksyon sen an ava pataje nan lavi w, ava miltipliye nan lavi w pa 2. Ebyen, n ap antre dirèkteman nan boul lan Sen Richard pote pou nou. Ebyen, premye boul lan Sen Richard pote pou nou jodi an la, se 07. 07 an ki se boul lan dat an Sen Richard, li ouvri pòt ki te fèmen depi lontan, pote chans dirèk. 07 an fè w antre nan mouvman. Lè 07 an parèt, li raple w kenbe lafwa ak kouraj pou frape gwo frap. Dezyèm boul lan Sen Richard pote pou nou se 14. Ebyen, 14 ki se yon boul fòs ak pwoteksyon, li bay moun nan ki nan difikilte kouraj enteryè, chase move chans epi kenbe baryè kont jalouzi ak blokaj. Si lavi peze w, ebyen 14 avèk aparisyon l ap fè w kanpe dwat menm lè presyon an lou. Ebyen, san pli tarde, n ap pase dirèkteman ansanm avèk twazyèm boul Sen Richard pote pou nou. Twazyèm boul lan Sen Richard pote pou nou se 21. Ebyen, 21 ki se boul reyalizasyon ak viktwa. Li pote frap rapid, men li ka mande pasyans pou wè rezilta. Si ou te tann yon chanjman nan lavi w, ebyen, depi 21 fè sa li parèt ansanm avèk Sen Richard, ebyen, li fè w konnen dirèkteman se sa li pote pou ou. Se chanjman sa menm li pote nan lavi w. N ap pase dirèkteman ansanm avèk katriyèm boul Sen Richard pote pou nou. Ebyen, medam e mesye, katriyèm boul lan Sen Richard pote pou ou, se 28. 28 lan ki se yon boul stabilite, benediksyon fanmi. Li ranje balans lavi, mete bagay yo nan plas yo, epi pote lapè. Se boul lan moun nan ki vle kenbe sa yo genyen epi grandi nan sekirite. Ou menm ki vle soti nan sa ou ye an, ki vle antre nan stabilite finansyè, ebyen nou envite ou jwe boul sa yo nan fich ou. Nou pral pase ansanm avèk maryaj ke Sen Richard pote pou nou. Ebyen, avan menm ke nou ba ou maryaj ke Sen Richard pote pou nou, nou envite ou abòne ansanm avèk chanèl lan, aktive ti klòch notifikasyon an, retire l lan sou pèsonalize, mete l lan sou tout, pataje videyo a bay 2 zanmi w, konsa benediksyon sen an ava miltipliye pa 2 nan lavi ou. Mande sen an pou l debloke w, mande sen an pou l geri w, mande sen an pou l kouvri w ansanm avèk chalè beni l lan. N ap pase ansanm avèk premye maryaj lan. Premye maryaj Sen Richard pote pou nou se 07 pa 14. Ebyen, 07 pa 14 ki se yon maryaj chans ak pwoteksyon. 07 louvri pòt la, 14 kenbe li pwoteje. Se maryaj pou moun nan ki bezwen yon kòmansman nouvo ak fòs pou kenbe sa yo genyen. Frap sa a bon pou djapòt, frap sa a bon pou kraze bòlèt ki pa t atann fè gwo lo. Ebyen, n ap pase dirèkteman ansanm avèk dezyèm maryaj. Dezyèm maryaj Sen Richard pote pou nou, se 21 par 28. Ebyen, 21 par 28 ki se yon maryaj viktwa avèk estabilite. 21 pote reyalizasyon, 28 mete balans ak pwoteksyon. Maryaj sa a fèt pou moun ki vle reprann kontwòl fich yo, pou chak aksyon, pou chak depozit, pote rezilta solid. N ap pase dirèkteman ansanm avèk twazyèm maryaj lan. Ebyen, twazyèm maryaj lan ke Sen Richard pote pou nou, se 07 par 14. Ansanm avèk tout revè li ki se 41. Ebyen, 07 an, raple ou an dat la, 41 14, pote mirak ak ouvèti chimen. Se maryaj lan ki frape fò, ki ka pote chanjman rapid epi ekstraòdinè. San pli tarde, nou pral pase dirèkteman ansanm avèk loto 3 chif. Ankò yon fwa, abòne ansanm avèk chanèl lan, retire l lan sou pèsonalize, mete l lan sou tout, bay videyo a yon like pou kapab jije travay lan, pataje videyo a bay 2 zanmi w, konsa benediksyon sen an ava miltipliye pa 2 nan lavi w, nan lavi pitit ou, nan lavi fanmi w. Ebyen, san pli tarde, n ap pase dirèkteman ansanm avèk loto 3 chif ke Sen Richard pote pou nou. Ebyen, premye loto 3 chif ke Sen Richard pote pou nou, se 714. Ebyen, 714 ki se yon loto chans ak pwoteksyon. Loto sa a mache pou moun ki bezwen yon ti limyè rapid pou debloke chans yo. Pou moun ki te kwè chans yo bloke, pou moun yo te di ki p ap janm fè anyen, ki p ap janm reyalize anyen nan bòlèt la, ebyen, 714 vin di w w ap delivre. Dezyèm loto 3 chif ke Sen Richard pote pou nou, se 228. Ebyen, 228 ki se yon reyalizasyon ak estabilite, ki se yon loto ki mache pou moun nan ki ap travay pou jwenn viktwa epi kenbe balans nan lavi yo. N ap pase dirèkteman ansanm avèk dènye loto 3 chif ke Sen Richard pote pou nou. Ebyen, dènye loto 3 chif ke Sen Richard pote pou chak grenn abòne yo, ke chak grenn pèleren yo, ke chak grenn fidèl li yo, se 741. Ebyen, 741 ki se yon loto mirak ak ouvèti chimen. Sa se loto pou moun ki bezwen yon frap ekstraòdinè, yon chans ki depase atant yo. Nou envite ou mete loto 3 chif sa yo nan fich ou, se asire genyen ou, se asire viktwa ou, se asire fè djapòt, kraze bòlèt. Ankò yon fwa, nou pral mete fen ansanm avèk videyo a. Nou envite ou abòne ansanm avèk chanèl lan, aktive ti klòch notifikasyon an, pataje videyo a bay 2 zanmi ou pou benediksyon sen an ava kouvri ou, ava kouvri pitit ou, ava kouvri fanmi ou nan tout entegralite. Nou espere ke ou te enjoy videyo a e ke ou te pran an konsiderasyon chak grenn mo, chak grenn pawòl, chak grenn boul ke nou pataje ansanm avèk ou la a.